Bonswa tout moun. M espere nou tout anfòm. M ap mande nou tanpri tout manman pitit yo. Gen papa tou ki bon wi, bon papa pitit yo. Si tout fwa n ta tonbe sou videyo sa, m ap mande nou tanpri, Bondye a beni nou. Ede m pataje videyo a tanpri pou l ka rive jwenn yon matant mwen. Paske m te gen nimewo l, m ret konsa m pèdi kontak li, m pa janm tande l ankò. M ekri l sou Facebook, m pa jwenn li, m pa konn sa m fè. Paske m te ansanm avèk yon nèg Sendomeng, papa pitit sa, li te voye chache m Ayiti. Depi lè m vini an, m fin fè pitit sa pou li, depi lè m fin fè l la, depi lè sa l ap fè m pase mizè. L ap antre ta, l ap dòmi deyò avèk pil fanm, l ap pran pil fanm. Kounya la paske li antre ta, li antre ta yè swa, kounya la m ap pale ansanm avè l, l ale l pran m, li bat mwen byen bat. Li bat mwen byen bat, li ban m yon kout pren nan je, lè fini, li ban m yon kalòt la, li ban m kou tout nan kò m, li ban m kout pye voye m tonbe lòt bò. Men m vomi, m vomi, m pa konn sa m fè menm avèk timoun nan nan men m. Lè l fin bat mwen, li leve, l ranmase tout rad li, l pati. M te gen yon ti bwat 50, m konn sanble ti kòb mwen, l ale l vòlè bwat.